Non, Medjine, l ap prepare l paske nou gen pou nou al jwe, nou te ke nou gen bagay pou l achte. Se sa k fè li rete. Mwen menm, m vrèman kontan jounen jodi a la pou m la, pou m sipòte l isi. M ap pwofite di sa tout popilasyon an. Nou konn tout kalamite, tout mizè, tout desepsyon, tout imilyasyon, e tout bòykotaj nou jwenn nan se sa pou nou rive kote nou ye jounen jodi a la. Se talan nou ki mete n la, nou goumen anpil pou nou rive la. Sa di ke se yon onè pou mwen pou vin sipòte pwofesyon travay sa a, paske sa yon fyète pou mwen, pou m gen kas nan zòrèy mwen, lè m nan stidyo m, oubyen lè m ap vwayaje, m pral jwe, pou m gen kas nan zòrèy mwen, m ap tande mizik la. Monchè, m pa ba w manti, sa vrèman enspire m. Li ta sipoze enspire tout atis ki anndan etchema la pou fè yon bagay konsa. Ou konprann? Paske e pa, ann pa tann se lè beat sòti pou n ap achte. Paske ou toujou wè fè kas sa, m panse ke ann sipòte atis ayisyen yo. Jounen jodi a li lè pou tout atis ayisyen yo kapab milyonè, kapab kòmsi jwenn yon revni pou yo viv jan yo dwe viv la. M p ap ba w manti, se yon onè pou Kadilak jounen jodi a la pou m vin sipòte Woodrood Boy nan aktivite sa a. Alò, dirèkteman, potansyèl k genyen sou rezo sosyo a, atravè prezans nou tou de la, èske vrèman pwomèt lajenès, èske sa k ap pale sou rezo sosyo a la, li rezoud? Kite m pran la pi byen lontan, e lè misye sòti mizik vwazen an di se vagabon, nou kwaze wi Bobo la, kay Fantom, nou t al fè emisyon nan Fantom, se yon nèg nou pale, nou enjoy, nou trip ansanm, nou abitye fè l lontan, e sa ka rive ke misye sou wout mwen pou yon bout, men an reyalite, mwen avèk Kadilak pa janm gen pwoblèm, e m pa kwè ou janm wè m monte nan yon radyo, lè medya ap eseye mete m anfas misye oubyen lòt bagay, pou m ta reponn yon kesyon sou Kadilak pou m di m anfas li oubyen m anfas bagay sa yo. Misye gen dwa gen ti estrateji l ke l anplwaye pou l bay ti tèk bò wonn, pou l pase, paske le pli souvan, depi yon jèn atis, pa egzanp, ann pran yon ti kolaborasyon mwen menm Kenny, mwen menm ak Kenny rete konsa, men anpil moun konprann ke m nan bif ak Kenny, e difèt ke nan je moun li pase pou viktim de lebèl mwen, yo pran misye yo mete l anlè, yo t ap eseye fè m sa avèk Kòd Jil ki se frè m ki deside fè wout pa l pou kò l, ki pa vle siyen ak GBMI. Yo gentan kouri ap pouse mete misye anfas mwen, men se pa sa. Men Ayisyen renmen wè divizyon. Ou wè si gen divizyon la, w ap wè 10,000 kòmantè an pòs mwen menm ak Kadilak. Men si gon inite, w ap wè, a ok, bon bagay, e pa sa m te panse, e pa sa, bon ok. Nèg yo ap regle afè pa yo. Bon, se konsa bagay la ye. Men an reyalite, se youn sipòte lòt. Mwen menm lakay mwen, pou ki te marye m prèske woule chak jou. Tout mizik misye fè, Bedjine se yon atis ke m renmen anpil, men m panse li menm jan pou misye, se yon atis ke li tande tout bagay, donk si misye ap fè yon bagay ki nan dimansyon youn sipòte lòt pou n ede lòt, that's it. Jis avan Kadilak reponn Roody, yon featuring antre Kadilak, Roody, si gen pwodiksyon pou sa, si gen demann pou sa, e kòman w ap wè l? Gade, m panse ke m se youn nan nèg ki pi biznis, ki pi entèlijan nan etchema sa n ap gade a la, aprè Tony Mix. M se yon gwo vivan. Donk, m panse ke, wi, wi, m ap tou bay respè a pi gran. M panse tout bagay posib, il suffit ke ekip pa misye dispoze, ekip pa m dispoze, nou fè, nou pale jan pou pale a la, epi nou fè afè nou. Ok, Kadilak, enpresyon w? Bon, mwen panse ke se biznis k ap fèt, ou konprann? Sa k ap pale sou rezo sosyo a. Ou kapab wè jounen jodi a la, Nath, Jay-Z e Khalid mete yo ansanm yo fè mizik. Ou kapab wè se sa e biznis ayisyen an bezwen. Ou kapab wè Tony Mix te gen yon pwojè, yon albòm li pral fè la. Tèl atis di m pa t chante a sa, sa di m pa t chante a sa. Li lè pou nou kolabore, pou nou voye chema la pi lwen. Imajine w, nou tout mizik ki nan mond la pale de nou, mizik nou menm ayisyen, nou just rete la, nou pa ka ale pi lwen toujou. M panse ke fòk gen gwo bagay ki fèt pou voye chema la pou nou ale pi lwen. M pa ba w manti, mwen menm staff mwen deja pare pou m kolabore ak tout moun, sitou Woody Woodboy, Kenny, Franco Love, se fòk nou ye a, m panse ke se mizik k ap fèt, mizik rete mizik, n ap fè mizik epi pou chema la pi lwen. Mesaj pou lajenès, mesye. N ap di, ann sispann divizyon an, ann kolabore, m panse ke avèk lè nou inifye, nou mete tèt nou ansanm, nou ka al pi lwen. Si m pou kont mwen, m ap fèb, men si m avè w, m ap fò. Si nou mete tèt nou ansanm, nou ka ale pi lwen, pou nou Ayiti vanse, pou nou chanje sosyete a, pou nou chanje mantalite, pou nou rann nou kòmsi vin gon lòt respè devan je tout lemonn. Bon bagay, antouka mwen menm, m pap di anpil bagay, Kadilak prèske di tout bagay yo, e tout ou ka kolabore, ou ka mete tèt ansanm, nou anvi fè chay pou nou, donk se konsa bagay la ye. Dayè, slogan ki nan drapo nou an, se l'union fait la force, donk toutan nou ka inifye nou pou nou fè fòs, se mete tèt nou ansanm pou nou fè fòs. Mèsi bokou. Monchè, anpil love, anpil respè, epi n ap di tout moun achte kas la, bon bagay, anpil respè, m swete w siksè, bon bagay, mwen renmen n anpil tout medya, on love, bon bagay. Bon bagay. Bon love, yes sir. Yo, m renmen sa k sot fèt la la. E so, Woody Boy, Kadilak.